Byenvini ankò sou chanèl lan, se Grace Kitchen ki antre lakay ou jodi ak yon nouvo videyo. Avan m kòmanse videyo a, m ap pran tan pou m di mèsi a chak zanmi ki abòne, kòmante, like e ki pataje videyo nou yo. Ou menm ki poko fè sa, n'hésite pas fè sa kounye a. Guys, jodi a mwen pote yon bèl ti resèt pou nou. Men ni, men kijan l prezante. Ok, m ap tounen back. Jan n ap gade la, se sa mwen pote. Nou wè ke m gen bòl, mwen gen ze, mwen gen farin nan, mwen gen lwil ki se yon spray. Ok, men bòl lan. M ap ajoute yon ti farin ke mwen pran nan bwat la nou wè devan nou an. Mwen mete kantite sa depandaman de ou. Ou kapab mete 2 si w vle fè plis, paske sa m itilize a, mwen fè 2 oubyen 2 ti piti an gwo. M ap mete yon grenn ze ladan l, si w ap fè plis ou ka mete 2 grenn ze. Pa bliye nan resèt lan, ou kapab mete sik, ou kapab mete esans pou fè l santi bon. Mwen, mwen pa itilize sik nan pa m nan jodi a. Ok, mwen ap ajoute yon ti lèt. Si ou pa vle mete lèt nan pa w lan, nou deja konnen li chaje vitamin, ze an, farin nan, ou kapab itilize dlo nan plas lèt la. Men mwen, mwen mete lèt nan pa m nan, ou ka mete dlo, pa bliye. Ok, kounye a, m ap mete sèlman 3 bagay sa yo, ou ka mete ti miskad ladan, nou konnen Ayisyen, ti zès sitwon, ou ka mete ti bagay yo. Ok, mwen, m ap mikse pa m nan, m ap mikse pa m nan byen mikse. Lè m di zès sitwon, e pa sitwon an pire non, tankou po sitwon ka graje met ladan. Ok, m ap byen mikse li pou mwen. Ou ka mete miskad, ou ka mete ti po sitwon, ou ka mete ti esans, ti sik ou, pou fè l dous, pou fè l yon ti jan pi gou. Mwen vle montre nou kantite lèt la, ke m pa t mete tout. Mwen pa t mete tout lèt la pou n kapab wè kantite a. Mwen pa vle pou l ni twò mou, ni twò di. Mwen fè l entre les deux, ok? Se konsa mwen prepare ti pancakes mwen an. Mwen bliye m pa t di nou kisa m te pote pou nou. Ok guys, kounye a mwen fin bat li, mwen mete kastwòl mwen cho, mwen ajoute yon ti dlo pou m wè si l te cho. Mwen wè li trè cho, mwen mete fou mwen sou medium, kounye a m ap spray li. Ou kapab itilize yon ti bè, ou kapab grese l ak yon ti lwil tou, sa ou gen. Men jan nou wè m grese l la anpil, nou pa bezwen grese l konsa non, se menm ki te chape nan pale, epi mwen spray li tout sa. Ok, but mwen, mwen pa t ap spray li tout sa. Kounye a mwen ap ajoute pat mwen an. Pa bliye mete fou an sou medium pou l pa twò cho, pou l pa sote resèt la, ok? Mwen fin mete l, resèt e pat lan. Kounye a, lè nou remake l ap fè ti boul sa yo, mwen rale l pou m montre nou. L ap fè ti boul la nan tout kò l. Li te fè l nan tout kò l, wi. Videyo a te koupe, m pa t gentan pran mòso sa pou nou. Men lè nou wè l ap fè tout ti boul sa yo, nou wè ti boul, nou wè nou ka wè yon prè de 5, men se tout kò l k ap fè ti boul sa, se ke dèyè a prè. Ok, kounye a, piske dèyè a prè, li gentan pran bèl koulè, kounye a ou ka vire l pou lòt bò a ka pran yon bèl ti koulè. Nou wè la li ba yon ti koulè mawon tou piti. Se konsa, ou fè yon ti kite l tou piti, epi kounye a, ou prepare. Men ni, sa se sa m pote pou nou. Vin manje avè m, se pou nou mwen retire l manje avan. Se 3 li ye, pran pa nou, n a kite ti rès lan pou mwen si nou vle, ok? Mèsi paske w te pran tan w te gade tout videyo a. Pa bliye kòmante, like, abòne avèk chanèl lan, pataje ak yon zanmi, yon fanmi pou kapab dekouvri bèl chanèl sa. Pa bliye Grace Kitchen nan kay la, abòne, abòne. Mèsi paske w te gade videyo a, n ap wè nan yon lòt pi bèl videyo. Bye!